m ka pale avè w. Paske kounye a w gen lespri, w konprann, ou konn byen, ou konn mal. Wi. Ou ka konnen kisa k ap bon pou ou a sa k p ap bon pou ou. Konnen ou papa w pa la, e sèl mwen pou kont mwen k ap leve w pou kont mwen. Wè m fè efò, m retire w Ayiti, m mete w isit, e poutèt pou w ka gen yon pi bon vi toujou. M ta mete w isit depi lè w piti wi, men m ret tann lè w fin gran pou m mete w isit pou w ka konprann lavi a byen, pou w wè ki mizè m pase pou m mete w la. Zanmi p ap regle anyen pou ou. E lekòl ou m mete w, fò w aprann lekòl pou w ret lekòl, pou w aprann sa w ap aprann. Demen si m pa la, pou w ka ede tèt ou. Bèl pitit sa nèg konsa w te lage l? Monchè, e pa mwen ki ta vle lage pitit la non menn, sa w konnen. Lè nèg te ti jèn menn, nèg pa t gen mwayen. Nèg te oblije mawon menn. Men kounya la menn, m tande manzè antre ti pitit la isit. So, m ta eseye pou m wè. Pou m ta fè yon pwoche pre m ta al pale avè manzè menn pou m wè si m te ka okipe timoun nan malgre m pa t okipe l nan piti.